Nou pral dekouvri BIC an 2000. Men avan, byen, ou te konn fè mizik. Wi, wi, avan m te konn fè mizik. 2000 lan, m pran l kòm yon repè ofisyèl. Ofisyèl. Paske an reyalite, se nan 2000 ke m deside ke m di fanmi m se sa m vle fè. Ok? Donk se dat sa a ke m di m ap fè l. Donk se pou sa, lè m ap pale nan laprès, mwen konsidere 2000. Men efektivman, avan 2000, nou te ti rapè katye, nou te nan ti gwoup E lè sa potko BIC? Non, pa t gen BIC, pa t gen BIC. M raple m ke m te nan yon gwoup ki te rele TLS. Ki te dabò Three Little Stars. Answit, m te gen 2, mwen m plis 2 patnè m, sa fè l te Three Little Stars. Epi gen yon patnè m ki rele Frantz, ki te jwe nan Pè Toma, non atis misye te Frantz. Lè nou vin entegre misye nan gwoup la, l vin pa ka Three Little Stars ankò, l vin Two Little Stars, pou n toujou kenbe TLS la. Donk, se te eksperyans de katye, e m te chanpyon menm nan yon konkou ke Djaeye te òganize avèk Master G. E Djaeye avèk Master G te òganize yon konkou ki te batize Non à la drogue, oui à l'éducation. Nan konkou sa a, te gen yon bann gran atis de lepòk. Te gen, anfèt, potko gen ORS, men te gen tout nèg yo an endividyèl. E donk, nèg yo, tout nèg sa yo te la alepòk nan konkou a. Epi mwen menm, avèk gwoup mwen ki te rele TLS, m ta pral chanpyon. E Djaeye, anfèt, Master G ta pral fè nou anrejistre mizik sa a nan Tropic FM. Men la, m ap pale w bagay w ap fè an kachèt, bagay ou pa vle ke paran w konnen. Konprann? Men, of course, pou m tounen avèk kesyon an, talan te toujou la, anvi a te toujou la, pasyon an te toujou la. Men se an 2000 ofisyèlman ke m di, you know what, m ap lanse m nan karyè mizikal la avèk Flex, e se pou sa jodi a nou di sa fè nou 25 an.